Bonjour messieurs, mesdames, bonjour. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon videyo pou nou. Mwen pral pale de Queen Blondedy ke nou wè nan foto an la, ki pa menm kapab kanpe. Ta sanble Blondedy refè bouda li ankò. Ta sanble Blondedy kraze kò l ankò. Bonjour à tous, bonjour, bienvenue ou menm ki sou chanèl mwen an pou tout la première fois. Mwen di ou mèsi dèske ou fè pati chanèl la. E mwen panse ke videyo sa ke ou pral gade an, lè ke ou fin gade l, ou pral jis kite yon kòmantè de sa ke ou wè m ap pale a. E w ap kite yon like, epi si ke ou poko abòne, mwen swete ke ou tou abòne pa rapò dèske ou renmen chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te deja abòne, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou sou chanèl mwen an. A chak fwa mwen poste yon videyo, ke ou toujou la pou gade videyo m nan, ou sipòte m. San nou menm, mwen pa t ap kapab rive kote m rive a. E m konnen ke nan non Bondye, n ap fè m rive pi lwen toujou, paske sa m mete yo, si w abòne, se paske ou renmen l. Mèsi anpil dèske nou sipòte m. Ebyen, ok, mes chers amours, e m ap kite videyo an pou nou, pou nou kapab wè kòman Blondedy ap mache tou rèd, sanble, ta sanble li refòme kò l ankò, ta sanble li remete yon lòt pati ankò, e an menm tan tou, li fè tete l. Sa vle di, tete l pa t give up, kounye an li fè tete l give up. Mes chers amours, m ap kite nou ansanm avèk videyo sa. Kòmante, pataje, like, e konsa tou n ap di m sa nou panse. Di, m pa pral mache dèyè machin nan. Talè cheri, w ap pran devan baryè. Stop the car! Jan m ap gade la, D-Perfect ki vini sot chèche Blondedy. Gade, menm machin nan li pa ka monte pou li kapab chita. Se D-Perfect ki ap soutni l, k ap ranje l. W ap gade la jan ke l ap leve pye l kòmsi li vrèman lou. Li pa ka fè mouvman. Sa se D-Perfect ki vini chèche l. Sa vle di la se nan lopital ke l sòti, la kote li soti fè tete l. E an menm tan, jan m ap gade Blondedy la, li tou rèd. Gade dèyè Blondedy. O Seyè, gadon lavi. Di, m pa pral mache dèyè machin nan. Talè cheri, w ap pran devan baryè. Stop the car! Mwen konnen ti Ayisyen, ti Ayisyèn mwen yo, yo menm, la parèy landjèz parèy mwen yo, lè yo wè yon jan de videyo konsa, yon seri de postè konsa, yo p ap bay sa vag, yo gen yon seri de kòmantè negatif y ap fè m. Ann swiv. Ti premye kòmantè a, yon lòt fanatik li menm li fè, li di gen bagay kenbe l anpil gason se rèv yo pou yo gen Blondedy bò kote yo. Pa okipe egri yo non nou mèt lapide m. M konnen k ka lapide w vre wi. Gon lòt ki di bouda Blondedy depase limit. Ti kòmantè sa tèlman fè m ri, m pipi sou mwen. Apre sa, gon lòt moun ki di, D-Perfect, mwen renmen w paske w macho anpil. Apre sa, gon lòt moun ki di, siklòn lan mal plake. Yon lòt di, mwen bezwen yon ti mennaj pou m fè ti love tou. Menm si m pa gen machin, n ap fè l sou bourik. Ann swiv amwe. An nou kòmanse li kòmantè yo. Sa se fanatik D-Perfect, paske se sou paj D-Perfect la mwen jwenn videyo sa yo. Gon lòt kòmantè ki di, 2 etaj edmi, nou pa pridan si gen siklòn. Tout fanm bouda plat yo, bouda anba pòs lan, fè m wè nou. Oh la la! Men m konnen ti ayisyen mwen yo, ti landjèz parèy mwen yo p ap sispann. Mwen, pouki m ta mete tete mwen nan traka sa? Blondedy pa menm ka mache dwat non. Se sa ke m wè tou wi sè mwen. M ap chita gade bouda sa ki pral. Oh Jezi, sè byeneme m, ou pa ta lage l konsa. An nou kontinye li kòmantè yo ansanm avèk mwen, landjèz. Gon lòt ki di, mwen renmen wè nou. Sa se yon moun ki genlè pa konn si Blondedy gen fwaye l. Gad mizè bouda atis mwen an ap fè l pase. Woy, pral gen zen. Anyen pa enterese m nan videyo a ke bouda Blondedy. Franchman. Fanm nan ap pase w nan. A vle di ke la moun sa fè D-Perfect konnen Blondedy ap pase l nan a a. Li ret tou rèd tankou bout bwa. Bon, ki jan de kòmantè sa yo, mes amours? A ki mete l kokobe konsa? Sa se yon moun ki mande sa k mete Blondedy kokobe konsa. Ebyen, ann swiv. Se pa mwen menm ki ekri yo, se fanatik D-Perfect ki ekri yo. Gen yon lòt ki di, gad lajè bouda vin ye. Waw, nou twò bo. Antouka. Mouda sa poko fin dekwoke toujou. Mouy, tout moun gen tòk. Se yon pandemik, silvouplè. Hey, Senyè. Gen moun ki rele anmwe wi, Jezi. Antouka, apre sa gen moun ki di waw. M pa konnen kisa l wè ki fè l di waw la. Mes chers amours, m ap kite nou ansanm avèk videyo a, epi lè nou fin gade pati sa, se konsa tou m ap kite nou ansanm avèk yon lòt videyo pou nou wè kote D-Perfect avèk Blondedy k ap bay love. Mwen swete ou gade tout videyo a silvouplè pou w kapab wè pati ki pi bèl la, pati ki pi enteresan, kote w wè de moun sa yo ap bay love e gen yon seri de pawòl ki ap lage nan videyo sa ke nou pral wè an dènye a. Sa vle di ke mwen gen de sòt de videyo mwen mete pou nou. Silvouplè, rete branche pou nou kapab wè la suite. Se konsa tou, mwen di nou tout pase yon trè bòn jounen avèk Jezi. Mwen renmen nou tout, nou tout ki sou chanèl mwen an, e nou menm ki pral vini sou chanèl la tou, e sa m ap mete sou chanèl la ki enterese w dèske ou abòne, epi ou fè pati de Team Dany Fans. Mwen renmen nou tout, ke Bondye beni nou. À la prochaine. Bisous. Bye. Love you. Doesn't know you not cute. You always cute. Don't put this. Ou konnen gon pakèt moun ki di koka m fè anba kou konsa. Where did they see that? On IG. You posted that shit on your story. You know, m te mete yon seri de bagay anba kou ba yo. Oh, yo panse kou, kou, kou. Gen konsa yo ka yon kou koka. You always cute. Like right now, eh? You always cute. That's you. So you're really blind. I'm not blind for real. It's love. Blind with love. I love you and.